Guys, demwazèl sa nou wè k chita la rele Kami. Pandan manzè chita, l ap panse ansanm avèk mennaj li ki fenk kite l. Waw! De nèg sa yo ki te nan zòn nan, nou deja konnen se Disten k ap pale ansanm avèk John. Li di yo, John, m ap ba w manti m ap rive sou manzè wi, men kijan m ap rive sou li? John di e vre bro. Li di wè la, m ap annik parèt epi m salye l pou m wè èske m p ap ka met may. Vrèman vre Disten deplase. Manzè vrèman tris guys. Disten fè yon ti kanpe, li di kèt, èske manzè p ap fè m malonèt mesye pou jan m wè manzè tris la? Shit. Disten di, ebyen pa gen pwoblèm, m ap rive kanmenm. Zanmi m, Disten deplase, li ale. Li di bonswa demwazèl. Demwazèl la gade li pa reponn. Disten di bonswa m di w cheri. Li di bonswa. Disten di o, sanble w pa t ap reponn mwen. Li di o, kòman sa? Disten di, men m wè w vrèman tris. Ou ta mete yon moun bò kote w ap ba w ti blag? Li di non, m santi m alèz pou kont mwen. Disten di, ou serye pou jan m wè w ye la? Li di o, silvouplè mesye. Disten di, oke cheri. M pa nan pil pale ansanm avè w. Ou ka di m kijan w rele silvouplè? Li di pou m di w kijan m rele, m twouve w vrèman pèmèt. Disten di eskize m si m deranje w pou sa. Epi l ap pale ansanm avè l. Guys, m p ap ba w manti. Se mwen ki pou di w kijan ke manzè ap rape l. L ap pale ansanm avèk Disten di Disten vrèman dezole, li vire, li ale. Epi demwazèl la ap pale pou kò l. Li di misye vini, li vin gate sann, li vin fè l nève pi mal ke jan l ye a. Yo guys, Disten tounen ap pale ansanm avèk John. Li di John, m p ap ba w manti, manzè vrèman reponn mwen dwòl. John di sa m te di w. Disten di wè John gen yon plan. Wè m wè manzè gen yon telefòn nan men l, w ap fè kòmsi ou se yon vòlè. W ap pase, w ap pran telefòn nan. Epi mwen menm m ap fè kòmsi m pa rekonèt ou. Epi m pral mande manzè sa k pase, sa l genyen. Epi depi li di m se ou menm ki pran telefòn nan, epi mwen m pral chèche l nan men w. Waw guys, m p ap ba w manti, Johnny kouri Disten, li di bèl plan. Pandan manzè chita l ap pale ansanm avèk yon zanmi l vrèman. Epi Johnny menm sou kou a. Johnny ap pase, l ap pase, l ap gade anwo, l ap gade anba, li pwoup li rale telefòn nan. Epi Camille vire, li di, ey ti gason ban m telefòn mwen. Disten menm antanke yon gwo mafya ki gentan konprann kou a, li di, o cheri sa k pase, sa w genyen? Li di, ti gason sa ki pran telefòn mwen. Disten di, se pa tè sa mwen k pase koulye a, tann mwen m pral chèche l pou ou. Waw guys, nèg yo fò. Epi Disten rapid menm, li gentan kouri vini, li pran telefòn nan. Epi demwazèl la sezi, li di, waw cheri, kijan w fè pran l? Li di, kijan, esplike m. Disten di, cheri, pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, m riske vi a pou ou paske m renmen w. Waw, demwazèl la vrèman dezole. Li di, cheri, w a eskize m pou jan ke m t ap pale ansanm avè w talè a. Disten di, pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa. Zanmi m, Disten menm te gentan mete yon lòt patnè sou kou a tou. Epi pandan patnè a vini, li di, o Disten, sa k pase, sa w genyen menn? M wè w t ap kouri anpil menn. Di m non frè. Disten di, yo, m p ap ba w manti frè. Se telefòn demwazèl la yo te pran. Patnè a di, an Disten pou yon telefòn, w al riske vi w devan yon vòlè, ou pa panse vòlè a te ka tiye w? Patnè a di, e vre? Waw! Epi patnè a pale ansanm avèk ti dam nan, li di, cheri, m p ap ba w manti, wè sakrifis sa Disten fè pou ou a, e pa tout nèg k ap fè l pou ou. Demwazèl la met tèt li atè. Li di, ok, pa gen pwoblèm. Disten, m wè w fè sakrifis la pou mwen vre. Depi jodi a ou se mennaj mwen. Waw guys, bèl ti videyo. Pa bliye pataje l, abòne pou w ka jwenn plis videyo n ap lage sou chanèl la. Tchaw tchaw.